Se Ayisyen ki ta dwe rezoud pwoblèm Ayiti, dapre Sekretè Deta Adjwen ameriken pou zafè oksidantal yo. Brian Nichols fè deklarasyon sa a pandan yon konferans pou laprès nan Pòtoprens jodi a. There is no solution that will work for Haiti and its people that will be imposed from the outside. Donc, aucune solution efficace pour Haïti ne sera une solution imposée de l'extérieur. The solutions to Haiti's problems lie with its people and their vision. La solution aux problèmes haïtiens réside dans les Haïtiens eux-mêmes et dans leur vision. However, we in the United States are committed to providing the Haitian people the support they need to succeed and implement their own vision. Donc, cependant, nous, aux États-Unis, notre rôle, c'est de supporter les Haïtiens dans leurs efforts pour implémenter leur propre vision. Misye Nichols fè pati yon delegasyon wo nivo Etazini ki gen ladann tou asistan espesyal Prezidan Biden avèk direktè wo plase Konsèy Nasyonal Sekirite a pou zafè emisfè oksidantal yo, Juan Gonzalez. Yo ann Ayiti depi jedi pou diskite sou kriz politik la, eleksyon, migran Etazini depòte yo epi pandemi Kovid 19 la. Sekretè Nichols dekri kòm konstriktif rankont li yè swa avèk Premye Minis Ariel Henry. Je veux aussi souligner que nous avons eu une conversation très constructive avec le Premier ministre. We encouraged him to pursue that holistic and consensus vision for Haiti's future. Donc, nous l'avons encouragé à poursuivre ses efforts pour trouver un consensus pour l'avenir d'Haïti. The United States is not going to pick winners and losers. Donc, les États-Unis ne vont pas choisir des gagnants ou des perdants. The future of Haiti depends on its own people. L'avenir d'Haïti dépend de sa population elle-même. Sou kesyon migran ayisyen Etazini depòte yo e ki soulve anpil pale anpil toupatou nan mond lan, Juan Gonzalez dekouraje migran ayisyen yo eseye chankre Ozetazini ilegalman. The migration issue is a regional challenge. Le problème de la migration, c'est un problème régional, c'est un défi régional. And it is something that, notwithstanding the images of what you're seeing, that the United States is working with Mexico and our partners in the region to advance an immigration system that not just uses enforcement, but that also establishes legal pathways. Les États-Unis travaillent avec le Mexique et d'autres pays de la région pour identifier les causes réelles, les racines du problème de la migration. What I'd like to say to potential migrants is don't risk your life and migrate now. The danger is too great, and the United States is committed to working with the people of Haiti to support as they work to bring prosperity and security back to their country. Notre message aux migrants est le suivant: ne risquez pas votre vie de la sorte, c'est très, très dangereux et nous travaillons avec les partenaires haïtiens pour résoudre ce problème. Misye Gonzalez fè remake ke Sekretè Nichols se yon diplomat ki chaje eksperyans e ki byen respekte, e ke se premye vizit l ap fè nan peyi Dayiti. His visit here is intended as a message from the administration that the United States will not abandon the people of Haiti. Sa visite en Haïti est un message de la part des États-Unis. Le message est le suivant: les États-Unis ne vont pas abandonner Haïti. Sandra Lemaire pou Lavwadlamerik, Washington.